Pitit la, li te konn vin wè m, gen kou konsa m rete m pa janm wè l, m pa konnen sa ki rive ti gason an, m pa konnen ki pwoblèm li genyen. M rele l nan telefòn, m pa ka jwenn li. Oh, tonton. Oh, Manno. Ah, bon gen dlo isi, isi pa ra dlo epi w ap wouze bay yo avèk ti po. Monchè, pitit mwen se konsa m ye la. Paske m pa janm tande. Awozè a di m nan ti po a, se pa ti po a m ta awoze li. Se paske nèg vrèman pa gen tan pou al dèyè yon konbèlann. Ah, bagay sa yo fò w gen tan wi pou w al tcheke yo wi. E nan lè yo ouvè a m pa la. Ou pa la. Monchè. Se aprè midi m plis la. Men sa k pase menm ki fè m pa janm wè w pitit mwen? Ou konnen nou la, aktivite yo pa tèlman ban nou tan. M te panse pou m te pase wè w, men ou konnen pa gen tan vre. Jodi a sa fè m tcheke w la, se yon bagay enpòtan m vin pale avè w la, e sa fè m kouri tcheke w la. Ou konprann? Vin la non, pou n ta fè yon ti pale. Sa w panse? Poukisa m vin la? M pa t ap pase la kounye a non, paske gen lontan m pa pase wè w vre. M konnen sa domine w. E se yon fanm m fèk kontre la, ou konprann? Men m ta bezwen chanje kay kote m ye a. Men kòm m te wè w, te gon kay ou make a vann, se sa k fè m tcheke w la pou m konnen èske w gentan vann li. Ok, ok pitit mwen. Men fanm sa a tou pitit mwen bezwen achte kay ba li a, ou konnen l? Si jan m santi kò a pa bon la, kiyès k ap frape? Lè pou leve la sou tèt janm. Ah! Jan nou sot fatige konsa. André, oh! Sa k pase menm papa? Sa k pase? Sa k pase? Sa k pase? Bagay yo pa bon menm. Kòman menm? Kòman menm? Pito nou chita pou nou pale, mwen konn kò a poko bon. Fò m apiye m. Ok, ok, ok menm. Sa k regle menm? Monchè men mwen. Monchè, pandansetan m te sou plas la anwo a, kounye a la m pral kote yon moun, telefòn mwen sone. Yon moun nèke rele m, m pa konn nimewo a non, li nèke di m André pran bal. Kounye a lè m ap di alo, alo, moun nan tou koupe. Monchè m te gen pou m sòti, kounye a m tou retounen, m pase lakay la, m al chanje m, epi pou m vin la menm, pou m vin konn sa k pase baz. Monchè, jan w tande a baz. Bon, m pa fin konnen l, ou konnen ou pa ka fin konn moun nan twòp. Ou pa ka fin konn moun nan twòp. Pase m rankontre l, sa fè lontan sa depi m rankontre l, men m potko pase pou m te di w sa. Ok, ok. Men fò w reflechi byen sou sa w ap fè wi, pase kounye a la, ti medam yo frè m, ou ka pran yon fi, li kontribye nan bonè w, konsa w ka pran yon fi tou, se li k detounen w wi pitit mwen. Fò w panse wi, tande. Wi, bagay yo e konsa yo ye. M pa konnen si te gentan. Pa wè lanmè a epi di w lage kò w pou navige non, tande. Wi. Navige a fò navige a kontwòl. Fò w pran kap ou, pou konnen kote w sòti, kote w prale. Tande. Wi, wi, n ap fè pou. E bon, pitit mwen, pou afè kay la, gen plizyè moun ki mande m achte kay la. Monchè ou konn Harold Tony m tap pale w la baz. Misye fin mennen m yon kote, misye prete yon 80 mil pèso avè m. Nan men m. Kounye a lè misye pou l ban mwen l la a, misye tèlman fè kont, misye al dèyè nenpòt 2 bandi. Pou nèg yo, yo konnen m mouri. Menm pou yon bal, jiske si anndan poko fin bon la, bon, m ta gentan rip m leve wi. Konnen lè w fin pran bal konsa epi gon gwo gwo nèg, fòk li se yon lendya ki fout mwen kout pye l, pim! Lè m oblije, lè m wè nèg sa twò frajil, m oblije m lage kò m pou yo menm yo panse m mouri. M te gen yon ti bagay epi m voye l nan bouch mwen. Konnen nou sot Leyogàn, nou pa fin sòt nèt. Ok, ok, ok. Monchè, Harold, pa gen de mouri non. Mwen jiska prezan m pa kwè e mwen k ap viv non. E m gen moun ki ban m bon pri pou li. Men, pitit mwen, e pwovèb la di, lakay se lakay, e pye bèf pou pye bèf, ou pran l ka pratik. Wi. Se sa k fè mwen menm, e m pral kanpe tout moun yo ki sou kay la, paske fò m kite kay la pou ou, kèlkeswa jan sa ye, pitit mwen. Ok tonton, pa gen pwoblèm, men gon ti pwoblèm paske ou konnen nèg pa nan gwo travay, e m ap ba w nan mitan kòb la, ou konprann, epi lè apre sa m ap travay pou m ka ba w rès la. Pa gen pwoblèm pitit mwen paske nou konn kot kòb nou ye. Wi. Lè fini fanmi se fanmi pitit mwen. Ya, enben ok tonton, m p ap rete non paske fò m pase nan makèt lan lè a m al pase pou yon bagay pou madanm lan. Ebyen ok ale pitit mwen, pa lage m non pitit mwen. Non m ap pase wè w lòt semèn. Pase wi tande. Wi, lòt semèn m ap pase wè w. Ebyen ok. Reflechi sou pwojè w pitit gason. Ok, pa gen pwoblèm non tonton. M kontan wè w wi. Ok, pòte w byen. Ok, n ap pale. Dakò pitit mwen, pa lage m tanpri. Wi, m p ap lage w. Ok neve, dakò. Ok. Dakò, bòn fen daprèmidi. Ya. Kòman tenten mesye? Bay Tony sa menn, ou sonje nou te pale menn, m te di w konsa ke fò m rive sou misye pou m pran kòb la, pou m pran kòb la, paske nou te gentan fin planifye de sa, men w konnen pa rapò aktivite travay mwen pèmèt ke m pa gen tan menn, se sa k vin pase papa. Jan misye vin kanpe la, nou pa ka parèt nenpòt ki jan paske fò m tann kou a bon. Bon mwen menm mwen gon ti granmoun, men li cho, m ta renmen voye misye al anvan. On ti granmoun ou wè l genyen? Misye gon kran, misye gon kran, li gon kran ti granmoun nan wi yo nèt li. Ebyen nan fò n fè on plan wi. Ki spesyal konsa ou bezwen m ou bezwen m wap chèche m. Hey koze gen koze ou bezwen pitit m gen pawòl pou m di w m pa ka kenbe sa pou m di w. Pitit an palan de sa m bezwen w tou pitit fè m fè m wè konsa. Sa w di m sa? Wi m bezwen w. Chita non chita chita. M pa ka chita. Ou mèt chita pitit m pral ba w on bagay la pitit mwen. Ah! Kè m tèlman kontan. Di m, di m. Hey pitit, nèg sa a. Bagay pa pou mwen kè m kontan. Nèg sa w tande m jwenn sa k rele Manno sa pitit se Bondye k voye nèg sa pou mwen. M kontan madanm, m kontan. Pitit. Apre sa. M ap byen pase. Devine w kisa nèg la pral fè pou mwen. Di m cheri kè m cho. Sa kè w gen cho konsa? Di m, di m kè m cho. Nèg la pral achte kay pou mwen pitit, m ap kite kote m ye a. Waww. Wi pitit, m tèlman kontan. M kontan cheri, m pa ka tann pou kle kay sa non. Monchè, m gentan gon nèg. Avwe m fin bliye non nèg ou konnen m sot anba matik rele Louka on djed. Misye frajil li ye, Louka. Louka, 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 Louka. Ok, m sonje ansyen sa. Lou, oh! Se pa nan fout. Vrèman, vrèman, vrèman. Fò m ta desann Louka, Louka. Louka bon wi. Louka bon, Louka bon. Paske, ou konnen nan zòn kot nan blòk kote misye ye a, yo deja rekonèt mwen deja. Sa vle di, m pa ka fè nenpòt bagay la. Ou pa konprann? Monchè. Ok, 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 ok. M ap rele Ou gen nimewo Louka? M gen nimewo Louka la. M gen nimewo l. Men sa m ap fè, m ap tann kò a fin bon nèt. Sa vle di m pa vle si nèg yo vin wè m vin refè. Epi kò a poko fin bon pou yo vin wè s on revanj. Menm jan yo rate a, si m rate tou pou sa vin fè plis masak. Priye wi pitit. Priye. Priye, m toujou priye madanm, m toujou priye. Bondye k voye nèg la mwen. An pasan pitit, m gon pawòl pou m di w wi. Ou te di w gon bagay pou di m wi. Sa fè m mal, men m pa ka pa di w li. Malgre se Nicole te montre m ou, m pa ka pa di w li pitit. Ou menm a Nicole, ou renmen Nicole anpil? Sa Nicole ye pou ou? Nicole e big patnè m wi cheri. Bestie m wi. Tèt chaje, m konprann. Antoulèka, fè pridan madanm. Kòman sa? M te wè a Nicole, nou t ap pale, m ap swiv langaj li pandan m ap pale ansanm avè l. Nicole gen yon gwo anbisyon pou ou. Kisa w di m la Nicole wi? Wi. Kounya m ap tann sante a fin bon, m panse m gen pou m al kot Louka. Ok ok. Ebyen, e sa m ta di w la? N ap fin pran tout medikaman yo. Fin lè w fin o tòp, ou fin alèz, n ap pran randevou avèk Louka, n ap byen planifye avè l, nou p ap fè kou rate. Wè misye li menm li fè erè, li rate, nou p ap fè kou rate. Nou p ap fè kou rate, n ap di Louka n pa nan kou rate. Ou konprann? Ti mal nan mal, li nan mal nèt, nou pa nan fè kou rate. Kou rate. Mwen non ti pastè ki di m I wè yap tire yon moun, m pranl pou blag. Moun pa gade moun sa yon ti pastè bagay. Kijan? E pa. Frè, konn tèt la pa fin bon frè, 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 frè. An frè Fredo. Frè Fredo. Mwen toutan toujou bò lakay la ap preche, ap di Jezi ap tounen, mwen m pa janm wè Jezi tounen. Non, ban m di w, ban m di w frè pa m. Wè pawòl Bondye menm ke lè nou menm nou gen dwa pa nan afè bagay Bondye, wè Bondye se respekte bagay sa. Depi wè sèvitè a di w Bondye di l tèl bagay, tèl bagay, fò w swiv atitid moun k ap di w sa tou. Èske w konprann? Gwo gwo anbisyon. L ap pale, li di w ap byen viv. Li rayi w. Kisa? M pa konnen si w gentan esplike l sa, si w poko esplike l, men l rayi w pitit fè pridan anpil, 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 anpil. Non, okontrè m poko jwenn avè l. Li di w fò l konn nèg la, pou l wè kijan w ap viv bagay sa yo. Antoulèka sè m, se sa m te pase di w, fè pridan. Paske dam sa li pa jwe non. Kisa m pat konn Nicole te moun sa. Jan Nicole renmen m. M gen pwoblèm e Nicole mwen renmen. An pandan se tan li menm li nan pwoblèm pa l ou menm pou ap byen viv. M sezi m pa kwè. M kwè Nicole pa m nan wi Jenny. Atansyon lè w ap pale pa tout bagay ou konnen, tout bagay ou gen vi prive w pou ap mache esplike moun li pa bon cheri. Waw okontrè m di se Nicole m pral chèche. Lè Manno banm kle kay la pou lal premye moun ki pou vizite kay lan se Nicole. Kisa ou kwè Nicole ap fè yon bagay konsa? Ou di Nicole di lap tiyem wi. Ou pa manke pa kòman moun yo konn di a ou pa manke ka pa pwisan pitit. Kwè nan Nicole wi. Sa vle di gen bagay Bondye revele moun nan se sur lap rive w. Men misye, ti pastè sa bay anpil manti, lap di Jezi ap tounen, m pa janm wèl tounen. Mwen menm toujou panse l sou manti. Epi si m konnen m pa sòti. Wi, e sa Mwen jodi a, e ti pastè a toujou. Ti pastè, chak ou pa ka chita chak jou ou lonje, mwen m pa janm wèl, m plede mache, on lè m fè respè m di bon, si ti pastè ap di Jezi ap tounen, mwen posib li. M di petèt kote li gen dwa kwaze a Jezi anvan, m pa wè menm yon lonbraj. Mwen m pa konn, m pa rekonèt misye. Ti pastè map montre w misye. Gon zòn li fredone plis se la li genlè. Li bon, li wè ti pastè a prèske tounen yon ame selès. Pase lè lap mache mwen kòmsi li pran pyafe. Antoulèka pitit sèl sa m ka di w sè m, fè pridan. Fè pridan. Paske jan l pale, jan l pale de ou an, li pa renmen w menm. Ok. Li pa renmen w menm menm menm. Atansyon sè m. Wa di m make sa jodi a, wa di m te di w sa wi. Make jodi a. Ebyen antoulèka kòm ou di m sa, m ap swiv pou m wè men m pa t konnen Nicole te yon moun konsa. Nicole te toujou vle byen pou moun, okontrè depi w nan pwoblèm, li toujou chwazi ede w, men m pa wè poukisa l vin gen anbisyon kont mwen. Chaje men. Ebyen men, sa k regle la, sa k regle la monchè la. Pran medikaman sou travay mwen la m pa ka al bò travay non. Si kò a poko fin bon pase m konnen lè m fin pran bal la, m pa konn yon gwo vye nonm a yon gwo parabal sou li l teke m la paw! Lè m wè frajil sa m oblije m blayi kò a. On nèg sa ap fè bèl bagay la la. Te m bwè ti byè mesye ti bagay sa mesye. Men grimas sa bon vè. Se ala kremas gou mesye. Ebyen sa m te pase di w wi sè m. M kontan wè w an pasan. Enben ok madanm, ni mwen menm tou, ou konnen nou gen lontan nou pa wè akoz de Manno pa vle m mache, ou konnen lè moun nan di w yon bagay fò w mache sou lòd, ou konprann? Moun nan ap fè de seri de bagay pou ou, li retire w nan yon vye vi, fò w gade sa gwo, ou konprann? M pa vle fè l fache. M kontan sa anpil cheri. Epi m p ap rete non. Enben ok madanm. M kontan wè w cheri. Dakò, ni mwen menm tou wi. Enben dakò, kote w ap fè? N ap tou ale oubyen? Mezanmi jan kè m te kontan la, franchman sanm gate. Waw mesye m pa ka bwè vre non mesye map panse depi 2 jou la m pa pran nouvèl André menm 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 m pa konn sak m pa konn sa kap pase pase m pa gen dòmi lannwit. Pou li menm yo konnen m mouri. Tony vin a yon bagay pou fout fin kraze m mete kò a m ale. M oblije yo 3. Pa gen pwoblèm menn. Monchè, sa te vrèman enkyete m baz. Lè m tande ke w pran bal, m oblije. Bon, okontrè, lè m di Manno sa menn, Manno sezi, Manno di m konsa, o, nan kisa André ye a moun bagay sa yo. Bon, misye te di m konsa ke sa fè l pa p vini paske l te gen yon randevou. Ou konnen, nèg sa menn, yon nèg ki renmen fanm li ye. Bon, lakay mwen tankou lopital. Jou mwen la, m pral gen moun k ap vin wè m la. Talè w pral tande pòt la frape. Gen moun kap vin wè moto m nan men patnè w konnen m poko ka kondi li oblije voye l al bay yon bagay mwen e m deja gentan tande bri moto a deyò a la talè misye pral vin la. Mezanmi! Tèt chaje. Kòman w ye? A m la, m pa janm tande w. Mwen la cheri m nan, gad kòman bèl nou vin gwosi wi. Ou menm tou. Ou gon dlo k koule fre pou mwen. Ah, ou menm menm se pa pale. Pandan m rankontre avè w la la, m kontan anpil wi. Bon, mwen m pa t menm konn si m t ap kontre avè w. Okontrè, e rele m ta pral rele w. Paske m jwenn a Jenny, pitit Jenny la gon pawòl nan lestomak mwen, m tèlman sezi, m di fò m jwenn avè w. Tout moun k ap rele m nan, ou panse m ta konn nan kont Tony fin prete lajan nan men m? Li manje lajan an, wè m te di w, gon moun. Ebyen, sa w ap fè? Ou pa oblije pa resevwa moun nan. Se sa m ap fè la wi. Paske e deja fè yon pil lè la. Ebyen, resevwa moun nan pou konnen. Harold, m kontan vizit la twòp. Monchè baz, m pa t ka, m pa t ka pa vin, m pa t ka pa vin kote w non. Kolòn, kolòn, kolòn. Enben m pa ka pa al mete w deyò non Harold. Pa gen pwoblèm Bigo. Fò menm lè kò a pa fin bon men. Ok zanmi pa m. Wi men. Yeah. Men e pa kwè m kwè non. Ou konnen m zanmi avè w anvan Jenny, dayè se ou ki fè m rekonèt Jenny. Mwen fi sa m pa janm rankontre ansanm avè l non. E vre? Non. Sa Jenny di m ou di sou mwen piti? Mwen menm? Wi. Sa l di konsa? Jenny di konsa ou di ou rayi m, ou pa vle wè m paske m kite baz la, ou tande m pran on nèg, fò w pete fyèl mwen kanmenm. Se sa k fè m pi mal nan istwa. Kèt ki nèg sa? Oh mezanmi piga kraze vye pòt la pou mwen. Wi misye oh, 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 sa gen oh. Sa gen frè. Ou pèdi oh. Pèdi. Sa gen oh. Mafya men, m balo, m balo. Ah monchè, nou bay nan men monchè bon. Bon travay avèw blo m pa ka jwenn, m rele sou telefòn, m pa ka jwenn. Bon m konnen m pa gen telefòn oh. Wè, pa gen blo non apa. Hein. M pa gen telefòn. Oh, montrè m sa m ap bwè la oh. Pilate, pilate. Wè. Ah monchè, an nou pa pale espanyòl monchè. An nou pale kreyòl. Talè, talè. Wè bòs. Bwè avè m. Wè, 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 Kòmès la bon. Ta, ta, talè. M ap bwè, m ap bwè, pozo, pozo n ap pale. Wè menm. Kisa? Gad jan m sezi. Jenny k fè m sa. Hey, Jenny ap jwe a dife mesye. Oh, oh. Ok Jenny. W ap pran pòz, w ap pran pòz ou s on bon aktè nan fim w ap jwe ansanm avè m nan, epoutan si w wè sa ou menm k ap pase pou bandi, ou k ap mouri nan fim w ap jwe avè m nan. Gad sa Jenny fè m. Ah, ok. M gon plan pou ou pitanm. M ap jwenn ansanm avè w. Semèn sa p ap pase pou m pa pete fyèl ou. M gon plan pou li. L ap regrèt li te rankontre ansanm avè m. M gon plan pou li. Wè di mwen, m pa janm dakò nèg blo m. Anben, se pa zanmi m ou ye? E de chwa, swa ke m voye w nan sèkèy la osinon vivan. Se pa zanmi nou ye o. M blo m fout travay pou ou, mawon, m rele w sou telefòn m pa ka jwenn ou. Anben o, m ap peye w o. Kilè w ap peye m nan la? Wo, yon ti pwoblèm. Ou pa janm moute m kay ou, e kòb m deyò la fè m konn kay ou. E m ap fèmen, m te di w, m te di w m ap jwenn ou kanmenm. M konnen sa monchè, m konnen mafya w ye, m konnen sa. M ap jwenn ou kanmenm. Men m ap peye w monchè. Tony, Tony, Tony. Jwè bèt la pa manyen ke l tande. Ah non monchè, monchè, an nou bwè monchè, rasta pa konn nan bagay sa yo, se blòdè yo ye monchè. Bwè bagay la monchè. Bwè anvan, goute l anvan. Sa e prensip granmoun te moutre m. Sa di m tap ou pa janm pa nan fòkè ou menm nèg sa. Bon Tony an pale wase. Wo, di non wo, sa gen nèg. Ou konn pa gen telefòn yo. Oh sa yo se bagay sa yo se pa malere k bwè sa yo non e gran nèg ki bwè yo. Ou gran nèg ou pa vle peye m. E ou menm ou pa vle peye m. Èske ou tap gen 100 mil pèso pou te peye m sa? Ou pa vle peye m. Ah map peye w monchè bon ou konnen. Wè Wè semèn sa fini wè lòt semèn ou pa banm kòb mwen ou mèt kite chili. Map plen mouda w. Li la, li la wi. Ah monchè. Map rale li. Ou pa byen rale monchè. Bon ah pa rale sa monchè. Map rale li. Bon konn ka rale tou. Wo wo. Ou ka rale? M gon blag pou ou. Ki blag ou gen la? Monchè m gon ti fanm. M wè yon degre. Ti fanm sa. E m. M bezwen nèg la dimanch si Dye vle pou nou al, pou nou al konsige, pou w al avè m konsige ti dam sa. Monchè, m pa sou biznis fanm la, e biznis lajan k ap regle la. Ah monchè bon, oh. Biznis lajan k ap regle la. E lajan k ap regle la. E kle m ba nou. Lajan k ap regle la, brother. Ou konn kisa m pral fè? Nou pral parèt nan bòs. Vini m ba nou. Vini m ba nou, eskize m pou bagay ki te pase avan yè a, sa yon lòt bagay, yon esplikasyon m ap mande w silvouplè. Kounye a w vini pou joure m jodi ankò? Ah, an nou bay sa vag, e ayisyen ansanm avèk ayisyen, sa te ka pase m te gen yon pwoblèm ki t ap pase nan tèt mwen, ou konnen. Bon mwen se te joure w vini pou joure m la, m ap kite w m ale. Ah, an nou kite bagay sa, e pa bagay sa, yon bagay m ap mande w ki trè enpòtan. Ebyen di m. Eh, silvouplè, konprann, se yon pwoblèm mwen genyen. Ou tande nou pral pran nan bòs nan gran jan sou li. Tony, E, ou konnen m gon motosiklèt? Tony, ki lè w ap ban m kòb la? Ah bon, ah bon, bagay pou nou si konsa, bullshit w ap fè la. M pa pè w, monchè, m pa pè w. An nou pale de fanm la. Tony, Tony, ki lè w ap ban m kòb mwen, bay kòb mwen fin regle la. Wè la, ou byen la? Ki 11è di swa la? M kite kay mwen la, m kite kay mwen, m debake, m vin lakay ou, dèyè kòb mwen vin, m pa nan bagay fanm w ap pale konsa la, kòb mwen vin dèyè nan men w la. Kòb di fanm nan li pa bon. Kòb mwen, ki lè w ap ban m kòb mwen? M ap peye w. Wè, tande. M ap peye w. Wè, wè, nèg Sendomeng, m pa nan fè nèg Sendomeng. Nèg Sendomeng se mafya yo ye, ti gele. E pa vre o, monchè. M pa nan fè avè yo. Bon, e. E vye yo, vye yo Sendomeng m pa nan fè avè yo. Wo, wo. Wè, ki lè w ap ban m kòb mwen? E sa m diskite avè w la. Di m ki lè w ap ban m kòb mwen. Pela, pela. Yo di m son sèl moun ki ka rezoud, yo di m son sèl moun ki ka rezoud pwoblèm nan. Men m gen lontan m ap mache, m pa janm ka jwenn de moun yo voye m kote l la, m pa janm ka jwenn moun nan. Ni m pa konn kote l rete. M t ap mande w esplikasyon silvouplè, si w pa konnen l non. M soti lakay ou a la e kòb ou ban mwen. An nou kite kay. Gade jan w ap byen viv la. W ap byen viv la. Ou ka ban m kòb mwen an. Bon, ou konnen monchè. Ou ka ban m kòb mwen vle ou pa vle ban m kòb mwen an. An nou kite priyè, an nou pran kantik. Andre m pa janm pran kontwòl an nan. Monchè, gon ti zòrèy ki rele m ki di misye pa mouri. Li pa mouri? Misye pa mouri. M tande misye ap pran swen. Anpi w dèyè pou m peye w Andre? M ap ba w moso kòb monchè. M ap ba w moso kòb? M pa gen di sou sa non. M pa gen di sou sa non. Ah monchè peran li peran gentan pran 100 000 pesos. Men w konnen. Ou ba w bon pou grapyay. Mwen pi bòs. Ou yon ti kou ou gentan peye l. Monchè m pa bezwen kòb la non. Non men w konnen peran. M pa bezwen kòb la mwen. M pa bezwen kòb la monchè. Kòb sa pa enterese m ankò. Ou konn peran. M ap aji, m ap aji, m ap. Peran, li pa zanmi m. M ap touche w lòt fwa. Li pa zanmi m, se ou menm ki zanmi m. Li pa patnè m. Non monchè, w pa devan biznis mwen, m pa nan bagay zanmi. Non monchè, zanmi nou ye frè nou ye monchè. E de bagay, e de bagay ki zanmi, se lajan m avè zam mwen. Se lajan m avè zam mwen, e lajan m avè zam mwen ki zanmi frè m. Pa fè sa monchè, pa fè sa. An nou bwè monchè. Mwen m pa konnen si m ta ba w non l èske w ka endike m pou w ta di m èske w rekonèt li oubyen w ta montre m li. Misye rele Manno. Manno. Wi m rekonèt li wi. Ebyen frè m, bagay m pwoblèm mwen genyen an e sèl li menm ki ka rezoud li silvouplè li mèt te pou nenpòt kòb ou tap mennen m, ou ta fè m rankontre ansanm avè l m pa gen pwoblèm. Silvouplè rann mwen sèvis la non. Kòb? Bon, m te ka rann ou sèvis la men paske ou pale m de kòb. M pa ka rann ou sèvis la pou kòb pase. Non paske m konnen gen moun, gen moun ou gen dwa gen travay ou ap fè epi tou pandan se tan e travay ou ap kite, pèdi yon jounen travay m pa konnen kilè w te ka rann mwen sèvis la. Se poutèt sa, e pa de se jan m de se jan ki fè m ofri kòb la, m ba w a ki nan men w ap mande. Antouka frè m, kilè w ap ban m, kilè w ap, Ou gen rezon pa ka bwè l vre paske ou pap mete ou pap mete kòb ou ladan. Kisa w ap bwè la a? Ah, kremas m ap bwè w pa wè? M ap envite w vin lakay mwen. Pou wè. Kilè sa? Depi kilè ou te konn envite m? Ou malere Tony. Ah wi. Depi kilè ou te konn bwè kremas konsa? Mwen sa nan tèt mwen, mwen sa e Versace. Gen bagay. 18 kara Versace. Gen bagay ou gen bagay ou poko wè. Ah, gen sa ou poko wè oo. Poze w. Gen sa m poko. Ou vye Poze w, ou pral wè kiyès ki Tony. Bòs. Ah, e bòs la. Bon dènye semèn sa la ou pa peye m rive sou ou. M kanpe dèyè sa m di w la wi. Ah monchè ou konnen monchè. Janti, m pa nan respè avè w patnè. M ap peye w monchè. Kòb ou la monchè. La bank kòb ou ye yo. Wè, m ap di w wè. Gen 2 medam, gen youn ki taye cheve l. M t al fè yon misyon pou ou men m wè koko a touye, m tou bay vag. Ah monchè. M p ap rive sou medam sa yo pou pase yo pa moun. Ah pa fè sa. Yo di m konsa, se met yo blo moun wi. Yo di se met yo blo moun. E sou dènye moun ou rive, tonnè kraze. Wè sa, wè kremas la mwen la pete fyèl mwen la, Tony. Tonnè kraze wè banm kòb mwen an, e de chwa, e de chwa li ye. Ebyen, e pa patnè pou ye. E pa patnè pou ye. Non, m pa vann jezi m nan pou kòb. M pa vann Bondye m nan pou kòb menm. Kòb, sa vle di m ta rann yon sèvis, pou m moutre yon moun se peye pou ta peye m pou sa, non. M pa gen pwoblèm kòb. M pa gen pwoblèm kòb. Ebyen silvouplè èske ou ka fè m rankontre l paske m tèlman gen lontan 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 m ap mache Prèske chak jou m pran lari m ap chache dèyè, m ap mache dèyè Manno a paske pwoblèm mwen genyen an yo di m se sèl li menm antanke Ayisyen ki ka ede m. Bon, m ka fè w wè l men e pa jodi a, jodi a m pa kwè li la. M pa kwè l la jodi a. Enben sa w panse si nou ta kenbe kontak, nou ta pran nimewo telefòn ou pou nou ta kominike silvouplè? Kilè w ap ban m kòb mwen sa? Kilè w ap ban m kòb mwen an? Bon, wo. M pa ka di w, m pa ka di w m ap ba w li jodi, m pa ka di w m ap ban, m ap ba ou l demen. Men m ap peye w. W ap peye m, w ap, w ap, pa gon jou fiks. Non, bon m poko gen. Pa gon dat, pa gon delè. M poko gen esklav. Monchè w gen rezon wi. E mwen fè sa mal. An nou pale. Sa p janm rive nan lavi m ankò. An nou pale dim. Fè travay, fè travay kredi pou zanmi, ba zanmi respè. An nou pale oh, dimanch si Dye vle, èske w pral avè m lakay fanm nan? Bèl fanm wi. 4 sou tab. Ban m kòb mwen m ap deplase. Ah monchè, kòman di patnè m ou ye pou ou pral soti avè m. 50 mil pèso. Fò m ta peye w pou sa. 50 mil pèso. E pa koze m ap voye w koze avèk fanm nan pou mwen non. Deplasman m konn koze wi, m konn koze. Deplasman m chè 50 mil pèso. M konn koze ou pa konn koze pase. Deplasman m chè 50 mil pèso. Sa ka rive patnè m ou ye, m gen dwa, m gen dwa prezante w. Ou kòmanse nève m la menn. Ah monchè pa fè sa monchè. Yo kilè w ap ban m kòb mwen an? E ayisyen ansanm avèk ayisyen nou ye. M pa gen telefòn, telefòn mwen pa bon. Enben kijan m ap fè rankontre ansanm avè w pou moutre m li? Lè ap mache la, an gade kilè l kilè l Jodi a konbyen? Jodi a 25. M ap peye w. E, e, wè, wè, wè mwen menm chak 25 desanm m te, m toujou saka nan 24. M pral jwe 24, 25 desanm m ap peye w. Ou tande? Mwen poko 25 sa. Ki te premye janvye m bwè soup. Te m bwè soup premye janvye. Men m ap touche. M ap touche. Mwen kraze m ap touche. Chita monchè, chita bwè bagay la monchè. Men bwè. Ah, pa enterese m ankò. Kounye a la yon lòt bagay, yon lòt bagay kounye a lakay m prale. Se vre. Lakay m prale. Paske w pa moun. Wè, wè, wè depi nèg la nèg Sendomeng li ye, ou nèg pa sipoze nan afè avè l. Nèg Sendomeng pa bon moun. Ou pa bon moun. Gad, gad figi w byen. Bon poukisa wap Wè sou mwen, wè sou mwen sou kablo m. Tonnè boule m. Sou mwen sou kablo m. M pa vle w. M pa ranje telefòn nan gen mache m pa konnen. Ok, ban m nimewo a, m ap kominike ansanm avè w. Ou mèt mete l pou mwen silvouplè. Mèsi anpil, li kontan, mèsi. Menm non w pa mande. Kounye a lè w rele kiyès ou pral di w rele? Wi, silvouplè, se kòman w ye? Frè Fredo. An, ben ok. Mèsi anpil, wi frè Fredo. A eskize m pou sa k te pase a, tande. Dakò. Mèsi anpil, cheri m. Pa pwoblèm. An ben ok, pa gen pwoblèm. Ok, ou menm osi. Aprè 2 semèn fò m jwenn kòb mwen. Kilè? Aprè 2 semèn fò m jwenn kòb mwen. 2 semèn? Wi. M ap peye w, wo, monchè. W ale? M ale. An ben lage w, wo. M ale respè avè w, m ale. M ale. Baz mwen w ye monchè. M ale, m ale, m ale, m ale. Bon, li toujou nan fòkè li menm nèg sa. Wo, di m nou pral kay fanm nan yo. Nou pral byen pase. An ben ok. Yeah. Lavi sa gen revèy vre mesye. Poko janm gen moun ki pran desizyon pou sèvi Bondye pou sòti wont vre. Fwa dènyè m rankontre l, m ap ba l levanjil la, li joure m. Li joure m byen joure. Sa k ta di se mwen menm li ta pèdi tout tan l ap mande enfòmasyon. Kounye a l bezwen frè Manno. Se mwen menm l ap mande enfòmasyon. Pandansetan l toujou m ap ba li l pou byen li joure m. Men mwen ti gele m ye. Bon, bon, Andre pa mouri m pral peye w. Kijan m pral peye w la? Andre pa mouri pou m peye w. Anpi mwen menm lè m peye l, m pa konn sa k ap vini pou mwen demen. Pase Andre sa w wè la, yo di m gwo malfektè ye. M te gentan wè sa, lè te, lè nèg yo te, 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 te leve li fè atè, li te rale yon bagay, li te rale yon bagay nan pòch li, li te mete nan bouch li. Bon, Bondye bon. Petèt, petèt la vini la, la pa, m ap pale avè l ankò, Bondye a fè l chanje. Petèt la, la yon kretyèn, la yon kretyèn. Paske mwen fò m ba l levan, fò m ba l levanjil la, yo mèt joure m, yo mèt fizye m, imilye m. Fò m ba w levanjil la. Ah, Tony, ou di konsa w pa peye m, André pa mouri. Depi a nèg, e nèg, e mafya byen men m toujou konn dènye kou. Donk mèt mwen kòb la, tonnè boule m, tonnè boule m.